Ken, kòman w ye la? Oh, frè Kilou, mwen byen wi, e ou menm? Mwen byen, gras a Dye, kòman fanmi w ye? Fanmi m byen, gras a Dye, e fanmi pa w? Fanmi m byen. Oh, sa k pase la, mesye? Oh, e pa api w ap salye m? Ou janm te ba w akolad? W ap ban m akolad kòm frè legliz? Non, m pa ka ba w akolad, non. Men sèlman tande nouvèl. Ki nouvèl? Se yon peyi ki rele Lachin. Nan peyi sa, gon maladi k ap ravaje peyi sa e arive gen plen moun ki mouri. Maladi a rele kowonaviris. Pa tande nouvèl sa? Se vre? Kisa? Hey! Ki kote peyi sa ye menm? Peyi sa se an Azi li ye. E mwen menm? Ki kote m ye menm? Mwen nan Amerik Latin. Ebyen, mwen lwen maladi kowonaviris la? A, m pa konn. Se sa m tande, anpil moun ap mouri. Oh, mesye, kòman nou ye la? Nou genlè poko tande nouvèl. Apa m tande maladi ki te an Chin nan ap pran pil moun nan lòt peyi, touye l touye moun sèlman. Maladi sa pap gentan rive an Ayiti. Yo di nou pa jwe ak verite. Ann tann zanmi m. Oh, mesye dam, kòman nou ye la? Apa nou pa respekte 2 mèt de distans yo? Kowona pa nan jwèt non, e sa l mande wi. Ki bagay maladi kowonaviris sa? Maladi kowonaviris la pap gentan rive an Ayiti, l ap gentan nwaye. E avan l rive an Ayiti, l ap pran bato, avyon, elikoptè. Li pap gentan rive an Ayiti, l ap gentan nwaye nan lanmè a. Yo di nou pa jwe ak verite, e maladi sa menm gen prensip ijyèn li. Ah! Kisa ki prensip ijyèn yo menm? Prensip ijyèn yo se, toujou lave men nou ak dlo ak savon oubyen alkòl. Pa touche bouch nou, nen nou avèk zye nou. E sizanka nou ta gen yon pwoblèm pou n sot nan lari al achte yon bagay, toujou itilize yon pè gan avèk kach nen. E si n kontre avèk yon moun n ap pale avèk moun sa, kanpe 2 mèt de distans pou n pale avèk moun sa. E lè n ap antre lakay nou, anvan nou fè pran kontak avèk fanmi nou, toujou sonje lave men nou epi antre nan yon douch pou n benyen. E rad sa k te sou nou an, mete l tranpe nan yon dlo deyò pou n pa kontamine nan maladi sa. Oh! Ki tout bagay sa yo? Wi, maladi sa trè danjere e m menm gen konsèy pou nou. Ann swiv prensip dijyèn yo, rete lakay nou, se pi bon medikaman.